Bonjou tout moun, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Jodi a, mwen santi m kontan pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Jodi a, mwen vin pale w de radyo televizyon Kelex. Kisa ki radyo televizyon Kelex? Ki objektif radyo televizyon Kelex? E kisa tou w ap jwenn sou radyo televizyon Kelex? Alò, radyo televizyon Kelex la pou pote konsèy pou ou, pou pataje ide ansanm avè w. E ou menm tou ki gen de bòn ideyoloji, ki ta renmen pataje l ansanm avèk konfrè w, alèd de radyo sa a, w ap ka pataje ideyoloji ke w genyen yo. Alò, radyo a, pou le moman, w ap jwenn li sou 2 rezo sosyo ki se Facebook, YouTube. Se yonn nan rezon, pa neglije abòne avèk nou sou YouTube e pa neglije abòne avèk nou sou Facebook. Radyo a la sou le plan politik, ekonomik e sosyal. Kidonk tout sa ki gen rapò politik enteryè e politik eksteryè, w ap jwenn yo sou radyo a. Swa ann Ayiti, swa aletranje. Kidonk, depi se politik, w ap jwenn li. Ou gen dwa, jodi a, ou branche radyo a, prezantatè a ou animatè a oubyen envite a pale de politik Ozetazini. Konsa tou demen si Dye ve, ou gen dwa jwenn yon lòt moun li pale w de politik swa Brezil, swa Chili, swa Espay, swa Itali tousa. Ekonomik se menm bagay la. Nou gen dwa pale w de ekonomik peyi Dayiti, nou gen dwa pale w de ekonomik aletranje. De menm pou sosyal. Pou sosyal, nou gen dwa pale w de Ayiti e nou gen dwa pale w de peyi aletranje yo. Sou le plan sosyal, w ap jwenn tout sa ki gen rapò avèk sosyete. Swa pwogram kiltirèl, oudimwens fason pou konpòte w nan yon sosyete, tou sa. Sa ka toujou rive, jodi a w ap swiv swa yon epizòd tou sa, swa de konsèy sosyal avèk mwen, oudimwens avèk yon lòt, e semèn pwochèn ou jwenn li avèk yon lòt. Se sa ki Radyo Televizyon Kelex. Pou rete konekte ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Radyo Televizyon Kelex sou YouTube e sou Facebook osi. Pou le moman nou sou 2 rezo sosyo ki se Facebook avèk YouTube. Kidonk, abòne avèk chanèl la sou YouTube, abòne avèk chanèl la sou Facebook, peze bouton notifikasyon an, mete l sou tout, tout sa ke nou lage w ap jwenn yo otomatik. Se yon fason ou kapab sipòte nou. Pou n pa di se pi bon fason ke w ka sipòte nou, ke w ka pataje konesans ou ansanm avèk tou avèk nou osi. Pa bliye kòmante. Tout sa ki bon ou kapab di, tout sa k pa fè w byen tou ou kapab di, paske se sa ki lavi. E tout sa ke w pa renmen yo tou, w ap di yo e n ap gade yo, n ap etidye yo, n ap pote plis bagay ki pi bon pou ou toujou. Paske nou la pou desèvi w. Alò, se pou sa mwen te la aprèmidi a, pou m te pote videyo sa pou ou, pou m te pale nou de Radio Télévision Kelex pou m te ban nou yon ide de li, pou m te ban nou objektif li e ki kote n ap jwenn radyo a tou. Alò, se te Kervens Alcimé di Kelex. Se mwen menm ki PDG radyo a. E se yonn nan rezon tou, se mwen menm ki pote enfòmasyon sa a pou ou. Alò, n ap kwaze avè m nan yon lòt videyo. Tchaw!